Bonjour et bonsoir tout moun, Show Kreyòl lakay nou k ap prezante nou yon nouvo ribrik ki se BDAH, ki sinifi Biographie des artistes haïtiennes. Gras ak nouvo ribrik sa, n ap arive konnen tout enfòmasyon sou atis nou yo, san ke nou pa rantre nan vi prive okenn atis. Atis n ap prezante jodi a nan ribrik la se yon atis ke tout moun konnen sou non Tafa Mi Soleil. Avan ke nou kòmanse pale de atis nou an, ann swiv reklam nan pou nou kapab konnen kijan pou nou fè pati de ribrik lan, jis pou nou pa rate anyen. Men kòman nou kapab abòne ak chanèl la. N ap peze pati ki make abòne a ki an wouj lan, epi n ap peze ti klòch lan yon fason pou nou pa rate okenn bagay sou chanèl lan. Ribrik la retounen avèk atis nou an ki se Tafa, yon jèn atis k ap fè pakou li nan mizik. E vrèman, vrèman ki gen anpil talan. Vrè non Tafa Mi-Soleil se Saint Louis Evely Rose Tafaina. Se yon jèn atis avèk anpil talan e yon mèvèy vwa trè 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 rafine e egi. Li patisipe nan plizyè pwojè mizikal e li vrèman gen yon bèl mizik k ap fè pakou li atravè mond lan ki se Mizik Sove. Saint Louis Evely Rose Tafaina fèt 17 mas 1998 a Fort Jacques e li fèt nan yon fanmiy de 4 anfan, 2 fi e 2 gason. Tafa Mi-Soleil fè etid klasik li nan Kolèj Sen Lwi de Bourdeau. Li tèmine etid li an 2017. Aktyèlman, li se etidyan an haute couture chez Anne-Marie Gérard. E Tafa pa sèlman chantez, li se yon desinè, stilis, pent. E avan ke Tafa fè aparisyon li nan mizik, li te konn chante nan legliz e li te fè pati de plizyè koral. E jiskela li te vin patisipe nan plizyè pwojè avèk Vanessa Jeudi, Defo e plizyè lòt atis ankò. E jan ke nou konnen, rèv Tafa vrèman kòmanse ap reyalize atravè tout peyi a.